Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Avèk nou, se garaj pa nou ki rantre lakay nou. Jodi a mwen gen yon espesyal pou nou. Espesyal sa se pa tou lè jou ke n ap genyen l. Se yon espesyal garaj pa nou, aka vizit nan Santo Domingo. E sesi, nou jan nou te konnen l deja, ke m te fè l pou nou deja nan videyo ti koze sou machin ki te fèt nan Washington nan. Ebyen se de menm tou m ap fè l pou nou jodi a, e sesi jodi a nou nan Sendomeng. E jan n ap gade dèyè m nan, nou gen yon moniman, yon moniman, e nou gen mesye sa ki bò kote m nan, se Christopher Columbus, e nou nan zòn li an la, zòn sa yo rele l zòn kolonyal, aka zona colonial pou espanyòl. Antouka, nou pral anmize nou ansanm avèk mwen, jan nou wè a, se li menm ki te dekouvri Ayiti, e bò isi a, yo rele l Lase Sendomeng, e nou konnen, e si nou retounen nan istwa nou, kijan sa te ye, e vil la te separe an de. Alò, e an reyalite, Christophe Colomb te dekouvri lil Dayiti. Alò, li pa lil Dayiti ankò. Ebyen, se konsa ke nou prale gade kijan sa ye jodi a. Jan nou wè a konsa, pa dèyè m nan, nou genyen palè sa, n ap wè ke Christophe Colomb bay li do, se te palè pa misye. Konsa ke nou genyen tout kalite bagay bò isi a, nou genyen restoran, nou genyen moun k ap jwe sa, bon, m pa konn si se twoubadou m te ka rele l, ki gen pwòp mizik pa yo a yo menm. Sesi, jan n ap gade a la, m ap fè yon ti danse tou. Menm ke m pa konn, m pa yon bon dansè, men omwen n ap ka gen yon ide de kisa k ap fèt nan kisa l ye. E jan n ap gade a, mwen gen kamera m nan men m san pwoblèm. Mwen pa gen okenn pè pou ke yon moun vòlè kamera a nan men m. Jan n ap gade a, se konsa sa ye. Alò, gen plizyè bagay k ap vini pou nou toujou. Ann nou rete swiv, jan m te di an, se yon espesyal garaj pa nou. E n ap eskize m paske m ap transpire anpil, paske li vrèman fè cho, epi imidite an vrèman, vrèman, vrèman fò. Se sa k fè ke nou wè ke mwen konsa. Men ok, rete branche. Kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye, kijan nou ye? Avèk nou, se garaj pa nou ki rantre lakay nou. Raple nou ke mwen pa lakay mwen, mwen gen yon espesyal pou nou. Se rezon sa ki fè mwen la jodi an, nan 27èm etaj, m pa kache di w, mwen sur les hauteurs kounye a. E tèt mwen anvi vire, men m fin abitye, nou pa bezwen enkyete nou. E antouka, rezon k fè mwen la jodi a, se paske jan m di nou an, mwen gen yon espesyal pou nou, e nou pral fè yon videyo e deskripsyon de kote mwen ye a, ki se Santo Domingo. E Santo Domingo, nou konnen ke te gen yon epòk li te il Dayiti. E malgre ke li te il Dayiti, ke nou te okipe yo pandan 25 an, e yo ale kite nou, e nou kite nou dèyè, e pou 25 a 50 an daj. Se byen malere m di sa, se pa yon bagay ke mwen te janm panse ke m ta ka di, men lè ke ou ka wè ansanm avèk de zye, de lawè ou, de zye ou, e ou oblije gen konsyans pou ba yo kredi an, paske sensèman yo merite kredi an. E sa fè m mal yon ti kras, paske jounen jodi a, mwen pa lakay mwen, e jan nou wè an, jan m di nou an, mwen lòt bò fwontyè a, e se pa t janm entansyon mwen, men mwen gen yon bon ti tan ke m pa ka al lakay mwen akoz ke ti mesye yo anpeche sa fèt ann Ayiti. Men antouka, le fè ke mwen la, e malgre ke m pa vle la 100%, e avèk tout nanm mwen, men m te vle vin wè ansanm avèk zye mwen pou m te ka dokimante sa n ap gade la. E mwen nou pati pou nou gen yon bèl emisyon. E n ap genyen yon deskripsyon yon machin, byen si. Alò, n ap genyen plizyè bagay ki pral fèt la. N ap genyen machin 1, epi n ap genyen deskripsyon sou Sendomeng 2. Nan moman la, mwen genyen lanmè a, Oseyan Atlantik la ki dèyè m la, m p ap ba w manti, lanmè sa a, bon, m espere pa gen sounami. Si ta gen sounami, m ap pete kouri. M pa konn ki wout m ap fè, ki wout pa bwa m ap fè, paske sa n ap gade a la, se balkon an, se sou balkon ke m ye, se 27èm etaj, si gon bagay, l ap difisil pou m gentan kouri rive anba, men pe enpòt jan l ye a, m ap oblije jete m. Aktyèlman la, nou sou Malecon nan la, e sa se, jan m di nou an, se oseyan Atlantik la ke n ap gade la. E jan nou wè an, le maten, m p ap ban nou manti, la vrèman, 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 vrèman bizi. Nou tande machin k ap pase la de etaj kote m ye an, m pa t panse ke m t ap tande bri yo. Men, kanmenm, jan m fè ti eksplikasyon an pou nou an, yo kite nou dèyè pandan pou 25 a 50 an. Paske sa m ap gade la, nou gen solèy la e lalin li leve. La ti jan pa twò klè nan kamera a, alò l ap yon ti jan parèt yon ti jan nwa, tanpri eskize m pou sa. E m ap fè videyo sa de trè to kounye a la, paske nou an kouran tou, paske m pral fè yon deplase, nou prale yon zòn ki rele Punta Cana. E jan n ap gade an la, nou genyen kote nou ye an ki se yon Airbnb, nou genyen pisin sa a, sa se pou otèl lan, m kwè otèl sa rele Catalona. Building sa yo ke n ap gade la, yo fèt an 2003, yo inogire an 2004, siyifi ke yo nan mond edifis, yo somewhat tou nèf. E sa se yon konstriksyon ki tou nèf. E n ap gade tout o lon de Malecon nan, de stretch lan, se sa sèlman ke n ap jwenn, n ap jwenn konstriksyon, n ap jwenn moun k ap fè aktivite yo, n ap wè, oh, m p ap ban nou manti, downtown nan, se ki vrèman nice, li apeprè 5 minit de nou menm, se yon sèlman ti kout pye ke l ye. E vi sa, se yon vi eksepsyonèl, se yon vi ke m pa t panse ke balkon an, se t ap pati ki pi, ke m pi renmen nan trip sa. Jan n ap gade a la, fanatik mwen yo, nou genyen Punta Cana. E sa se yon beach, yon plaj prive ke nèg yo fè la. E se pa yon plaj nòmal, se jis ke yon plaj prive ke yo fè atifisyèl. Se pa yon bon plaj, li jis atifisyèl. E franchman, mesye yo fè du bon travay, mwen vrèman enpresyone. Trè, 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 trè enpresyone. Bon restoran dèyè nou an la. Avèk restoran sa, ou ka vini, ou enjoy ou, ou pase yon bon ti tan. Sensèman, mwen vrèman enpresyone paske jan n ap gade an la, dèyè mwen la, se yon twalèt ke gen la. E menm sab atifisyèl mesye yo mete la. E sensèman, zòn nan ap grandi tankou se Dubai. Alò, Karayib la gon Dubai.